Leson dominikal 7 fevriye 2021. E m ap salye chak moun k ap gade videyo sa a, ebyen nou toujou konnen chak samdi pou dimanch nou toujou la sou chanèl lan pou nou kapab aprann leson dominikal ansanm. Ebyen pawòl lan nou konnen se li menm ki bay lavi ki p ap janm fini an. E an nou fè efò, an nou rete anba gras e amou konpasyon Kris lan pou nou kapab aprann pawòl Bondye ansanm avè m. Pandan anvan m rive pi lwen, m ap salye lasè Darline Pierre, Bondye beni w sèvant, e ke mèsi anpil paske pou mo ankourajman pa w, e m ap salye Jules Mésidor, Jules Mésidor, frè Jules Mésidor, Bondye beni w, e m ap salye Orlando Saint Fleury. E mwen sa mèsi anpil frè Orlando e sa se moun ki te kite mo e ankourajman pou yo te swete m bon kouraj epi tou e bon travay mèsi anpil frè m e konsa ede nou priye pou nou kapab fè wout la ansanm m ap ede nou priye e konsa nou ap aprann la pawòl de Dye ansanm ok an nou antre nan leson an pa bliye leson dimanch lan oubyen leson ki te 31 janvye 2021 an, ke li te pale nou de 2 gwoup moun, men kounye a leson 7 fevriye a pral pale nou de 4 kategori moun. 2 gwoup moun ki te pale, te gen yon gwoup moun vrè, yon gwoup fo, ebyen nou jwenn gwoup vrè a li menm, li te rete sa ki te fo a, li pa t mache, ki te, malgre yo te rele disip, yo te kite Kris la avèk tout pawòl Kris la te di yo, yo te rejete verite a pou yo te kapab al fè wout yo. Se sa k fè nou pral gade kisa ki genyen nan lòt 4 kategori moun sa yo. Sa vle di, fo disip yo, yo menm yo te sispann mache avèk Kris la, epi tou vrè disip yo, yo menm yo te kontinye mache, yo pa t pè mache ansanm avèk Kris la, paske yo wè se li menm ki genyen lavi ki p ap janm fini an. Sa se nan leson 31 janvye 2021 an ke nou te aprann. Ebyen, kounye a nou pral aprann leson 7 fevriye 2021. Ke nou jwenn yon tit ki di, Jezi ale nan fèt tabènak Jwif yo. Nou pral wè fèt tabènak la, kisa li ye, ki fèt li ye, epi tou ki wotè fèt sa li menm li ye. E n ap jwenn lèkti nou, oubyen nou kapab di vèsè nou, ke nou pral jwenn nan liv nou pral aprann nan, ki se Jan 7, vèsè premye rive nan 24. Sa vle di, lè nou pran Bib nou, nou pral dekouvri tout verite sa yo nou pral tande la. E tèks dò a di, Jezi reponn yo, Si yon moun deside fè sa Bondye vle, l a konnen si bagay m ap montre yo soti nan Bondye, osinon si se pawòl pa m m ap pale. Jan 7, vèsè 17. Dapre tout sa Jwif yo, yo menm, yo t ap di, e fason Kris la t ap pale a, e ke se sa k fè Jezi li menm li te reponn yo, li te di, Si yon moun deside fè sa Bondye vle, sa vle di si yon moun ap fè sa Bondye vle, depi verite a vin devan w, w ap gentan konnen sa se verite a, w ap gentan konnen, wi, e sa soti nan Bondye. Men si moun nan se bagay enterè pa l l ap chache, se moun ki kanpe sou magouj, sa vle di menm ke w ap pale verite a, li p ap janm pran l, l ap toujou konnen se pawòl pa w w ap pale, paske ou pa nan avantaj li. Se sa k fè nou jwenn gwoup moun sa yo, nou pral wè yo. Oke, leson an gen 2 pwen, nou pral antre nan premyè pwen an. Avan premyè pwen an, entwodiksyon an di, leson pase a, nou te wè apre Jezi te fin ansenye disip yo kèk verite konsènan kilès li ye, anpil ladan yo te ale paske yo te estime pawòl sa yo te twò di. Men, vrè disip yo te rete paske yo te estime menm si pawòl yo te di, se nan Jezi ki gen lavi ki p ap janm fini an. Jodi a nou va wè Jezi k al patisipe nan fèt tabènak Jwif yo, malgre Jezi te fin anonse frè li yo lide l pou l pa ale nan fèt la, li te vin ale kanmenm. se te yon okazyon pou l te ansenye pèp la, kritike move atitid yo an rapò ak lalwa epi move fason Jwif yo jije moun. Ebyen, ann dispoze kè nou ansanm, frè m ak sè m yo, pou nou kapab aprann leson sa ansanm. Ebyen, la nou pral wè kòman Jezi li menm li t ap ansenye, li t ap pale ansanm avèk pèp yo, li t ap kritike yo, paske malgre liv la te nan men yo, malgre Bib la nan men yo, men yo te toujou ap fè sa ki mal. E sa k fè jounen jodi a, gen anpil moun y ap Bib nan men yo, oubyen y ap preche levanjil, men chemen verite a, yo pa vle pran, yo pa vle tande kote moun ap pale de verite. An nou ale nan premyè pwen an. Premyè pwen an di enkredilite frè Jezi, frè Kris yo. Ebyen nou pral wè nan 4 kategori moun nou pral pale la yo, nou pral jwenn frè Jezi yo ladan. Nou gen chapit 7 liv sa moutre nou. Lè yo pale de chapit 7 lan ki nou ap etidye nan Jan ki chapit 7 lan, epi tou li moutre nou 4 kategori moun ki te ostil oubyen enkredil an rapò ak Kris la. Se te frè Jezi yo. Sa se premyè gwoup moun nan ki se frè Jezi a, premyè kategori gwoup moun nan. Dezyèm nan, w ap jwenn sa nan vèsè 5 an, sa vle di chapit 7 rive nan 5. Jan 7, vèsè 5 an. Dezyèm nan ki se Jwif yo. E sa se dezyèm kategori gwoup moun nan ki te enkredil an favè Kris la. Ebyen, nou n ap jwenn li nan Jan 7, vèsè 19. N ap gen twazyèm kategori oubyen twazyèm gwoup moun nan ki se chèf yo. Nou pral wè chèf yo kòman yo te enkredil tou nan vèsè 32, Jan 7, vèsè 32. Se sa ke nou pral jwenn katriyèm gwoup lan ki se foul la li menm menm. Foul la kòman yo te enkredil dapre vèsè 12 b a. Nou vle wè enkredilite premyè kategori a. Premyè kategori a ki vle di frè Jezi yo. Ann gade kisa fèt tabènak la te ye avan. Nan kòm nou ap pale Jezi t ap al nan fèt tabènak yo, avan nou al pale kilès, oubyen avan pou nou al pale de frè Jezi yo, premyè kategori gwoup moun nan, e an nou wè kisa fèt tabènak la ye. Fèt tabènak la, se te youn pami twa pi gran fèt ki egziste, kote nou kapab di akote fèt Pak ak Pannkòt la. Nou gen fèt tabènak, fèt Pak la, epi tou fèt Pannkòt la Jwif yo te genyen. Yo te rele fèt sa a tou fèt rekòt la. Yon istoryen jwif ki rele Jozèf, nan liv Antikite Jwif, rakonte pami twa fèt sa a yo, se te fèt tabènak la ki te pi gran epi sen pou Jwif yo. Sa, pami twa fèt sa, se yo menm, se fèt tabènak la ki te pi gran fèt pou Jwif yo. Se te nan fèt sa ki te dire 7 oubyen 8 jou, dapre Levitik 23, vèsè 34 a 44, n ap jwenn li, Jwif yo te konn di Bondye mèsi pou rekòt jaden Bondye te ba yo. Se te fèt tou kote Jwif te konn rejwi, bay aksyon de gras pou sa Bondye te fè pou yo. Nan moman fèt sa a, tout Jwif ki t ap viv andeyò peyi a ki te vin nan fèt la te fè ti tant ak branch bwa pandan 7 jou pou raple yo kòman Bondye te pran swen zansèt yo lè yo t ap viv nan dezè anba ti tant apre yo te kite Lejip. Fèt sa a te reprezante tou prezans Bondye pami pèp la. Yo selebre fèt sa a abityèlman nan setyèm mwa ane relijye jwif yo lè rekòt tèmine, se lè sa yo fete fèt sa. Ebyen, se sa k fè, nan twa gran fèt sa yo, nou jwenn jwif yo, yo menm, fèt tabènak la, se li menm yo pran kòm pi gwo fèt. Pa bliye, fèt Pak avèk fèt Pannkòt la e fèt Tabènak la, twa gran fèt sa yo. Oke, nou pral gade kisa ki pral genyen, paske nou te bezwen fè yon rive, e pou nou pa tankou pral panse de fèt yo, nou fè yon ouvèti pou nou kapab konprann de fèt nou pral pale, fèt Tabènak, gen fèt Pak, epi tou gen fèt Pannkòt. Oke, nou pral pale kounye a, nou t ap pale de kat kategori moun, nou pral pale de premye kategori a, ki se frè Jezi yo. Frè Jezi yo, depi anviwon 6 mwa, Jezi te kite Jerizalèm epi li te vin egzèse ministè li nan Galile. Li te fè sa paske yo t ap chache touye li. E nan okazyon fèt Tabènak la, frè Jezi yo, pitit Mari ak Jozèf yo, ki se Jak, Joz, Jid, Simon. Dapre Mak 6, vèsè 3, n ap jwenn frè Jezi yo mande l pou ale nan fèt la lavil Jerizalèm pou disip yo te kapab wè travay li yo. Sa a se mesye yo ki te mande pou Jezi ale nan fèt la pou yo kapab wè travay li yo. Dapre vèsè 3, yo te pale sou lòt disip Jezi yo nan Jide. Èske sa vle di frè yo te kwè nan li? Non, yo pa t kwè nan li. Jan di nou frè yo pa t kwè nan li, dapre vèsè 5 lan. Yo te gen bèl pawòl, men se pou yo te moke li, dapre vèsè 3, 4. Paske yo pa t anko kwè nan epòk sa a, yo te nan enkredilite toujou. David te anonse enkredilite sa a lè l te di, Mwen tounen yon etranje pou pwòp frè m yo, yon moun deyò pou pwòp pitit manman m yo, dapre Sòm 69 vèsè 8 la, n ap jwenn kote David li menm li te di pawòl sa. Oke, pandan nou wè sa se premyè gwoup moun nan nou ap pale la de frè Jezi yo. Jezi te reponn yo ke lè pa li a potko rive. Yo t ap fè sa paske yo wè jan Jezi li menm li gen anpil konesans, epitou se pawòl l ap pale yo se pawòl ki vrè. Yo te mande l pou l ale nan fèt Pak la, men Jezi gentan konnen depi l te rive pou l al pale verite a, yo t ap bat pou yo detwi l, se sa k fè l di jou pa l la oubyen lè pa l la potko rive, dapre vèsè 6, 8. Li te pale konsa paske li te vle egzèse prekosyon devan fason lidè relijye Jerizalèm yo te vle touye l la. Se sa k fè l pale konsa, se pa pè l te pè, li te konnen li t ap ale kanmenm, men jou a potko rive l t ap pran de prekosyon pou lidè yo pa t touye l san lè lè l la potko rive. Lidè sa yo te vle touye l paske li te konn denonse move aksyon yo epi li te konn mande pèp la pou resevwa lavi tout bon an ke Bondye bay nan li menm ki se Sovè a. Lè pa l la te gen pou rive nan moman pou l te ale sou kwa a pou piblikman li sove lemonn anba pouvwa lanmò, dapre Jan 17 vèsè premye, Jan 12 vèsè 20, 23. Konsa li te kenbe plan li pou ale Jide an sekrè, pou frè l yo pa t pibliye li pou lidè jwif yo pa t konnen l. Plan Bondye souvan diferan ak plan lèzòm. Se sa mesye jwif, mesye frè l yo, yo menm yo t ap fè plan, yo t ap pale yon fason pou te ka fè lòt nèg yo konnen, gwo chèf yo konnen, ke yo gen yon frè ki gen anpil konesans, yon frè ki konn, ki ap pale verite, men nou wè li te fè sa pou yo pa t konnen si l t ap ale nan fèt la, pou yo pa t al gentan al di yo gen yon moun la, e sa k fè li te di yo li p ap ale nan fèt la. Oke, ki kalite frè nou ye pou Sovè a? Ann veye pou n pa tonbe nan enkredilite pou Jezi pa kache nou plan li. An nou kenbe, an nou veye pou n pa tonbe nan enkredil pou Senyè a Jezi pa kache plan l pou nou, paske depi w nan enkredil, ou pa kwè nan li menm e w ap fè tout sa ki mal, Bondye p ap janm revele w laglwa, li p ap janm revele w plan li. Se la ke premyè pwen an rete, an nou antre nan dezyèm pwen an. Dezyèm pwen an di Jezi ap ansenye moun yo. Jezi nan fèt tabènak lan kounya li kòmanse ap ansenye moun yo verite a dapre Jan 7 vèsè 10, 24 an. Opinyon foul la divize sou Jezi. A la a, dapre lè Jezi ap ansenye yo, sa te vin fè yo move, vin gen yon divizyon ki vin fèt, gen de gwoup moun ki vin separe. Gen yon gwoup ki pou Jezi, gen yon gwoup ki kont Jezi. Opinyon foul la divize sou Jezi. Te gen 3 jou ki te pase, moun yo pa t wè Jezi nan fèt la. Foul moun yo t ap mande l si l vini, èske l ap deklare li se Mesi a. Se te nan mitan fèt la Jezi te pran direksyon Jerizalèm an sekrè. Responsab jwif yo te gentan ap chache l pou mete men sou li, alòske mas pèp la te divize sou Jezi. Yon pòsyon te wè nan Jezi yon moun debyen, tandiske yon lòt pòsyon te wè nan li yon moun k ap blofe moun, dapre vèsè 12 la. Dènyè opinyon sa a te fèt ak atansyon pou jwenn lanmò Kris la. Se liv lalwa ki te mande pou yo lapide ak kout wòch moun k ap egare lòt moun. Pèsonn pa t pale fò yon fason pou chèf jwif yo pa tande, paske jwif yo te vle touye Jezi. Se sa ke yo pa t vle pale, moun sa yo yo menm, malgre verite a, men yo pa t dakò verite a, yo pa t pran verite a, yo te toujou la pou yo jete verite a, pou yo fè bagay pa yo, afè pa yo senpleman. E prezans Jezi nan fèt la, nan mitan semèn fèt la, Jezi te manifeste prezans li nan tanp lan ak yon gwo diskou. Men diskou a, jan l te souvan fè sa, pawòl konesans li yo te fè anpil moun sezi, paske li pa t janm ale nan gwo lekòl tewoloji nan epòk li a kote yo te konn fòme mèt oubyen direktè nan zafè lalwa jwif yo. Konsa, Jwif yo di, Ki jan nonm sa a fè konnen tout bagay sa yo, li pa janm al lekòl? Lè Kris rele w, lè w ap fè travay Senyè a, ou pa bezwen al nan gwo lekòl, ou pa bezwen al etidye gwo liv, ou pa bezwen al fè anpil sakrifis, depi w lèse Sentespri dirije w, ou lèse volonte Bondye nan lavi w, ebyen, ou mèt mete konfyans, ou gen konesans, avèk pouvwa Letènèl, li la pou li kapab ouvri lespri w, paske moun ki bay konesans la rele Letènèl dèzame, se li menm ki fè moun genyen konesans, se li menm tou ki fè moun genyen bon konprann. Ebyen frè m ak sè m yo, an nou mete an nou mete nan Kris la, an nou rete fèm nan amou Bondye, an nou chache konnen lapawòl de Dye, an n fè volonte l, e lè konsa, li p ap kache nou sekrè l, e n a gen lavi ki p ap janm fini an. Ebyen frè m ak sè m yo, malgre nou pa vle pou leson an tèlman twò long, nou pa vle li anpil, e nou wè li vle sa kanmenm rete kèk nan kèk pwen nan dezyèm pwen an nou pa detaye, men ou menm si sa enterese w va kite yon kòmantè pou nou e konsa w va pataje videyo a bay kèk zanmi pou yo kapab aprann pawòl Bondye. Ebyen, ou menm ki kite kòmantè a, si ke sa enterese w pou rès leson an pou fin konnen e lòt 3 kategori moun yo, wa di nou e konsa nan semèn lan si Bondye vle na kapab refè leson an dezyèm pwen an. Ebyen jan m te fè lòt leson an. Mwen di, ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou, kenbe fèm nan amou Kris la, kenbe fèm nan lafwa nou, kenbe fèm nan grandè na gen la.